Bonjou, bonswa ak tout fan Roldy TV yo. Sa depan de lè nou gen chans nou pral gade videyo sa. Ebyen, jodi a nou vin pale w de yon fenomèn k ap travèse anpil peyi nan mond lan. Ebyen, se kisa fenomèn sa ye egzakteman? Depi plizyè jou, nou kapab remake ke syèl la parèt tou blanch. E gen anpil kote li bay koulè mawon. Konsa tou gen kote li parèt krèm. Ebyen, kesyon ke n ap poze, kisa ki lakoz lè a konsa? Anpil nan nou konnen ke gen yon dezè nan mond lan ki pote non Sahara. Ebyen dezè sa a sitiye nan nò Afrik la, e pou nou ale pi lwen li se youn nan dezè ki pi gwo e ki pi long nan mond lan. E li okipe yon espas de 9 milyon kilomèt kare. E sa ki koz lè lan konsa, se yon brim de sab ki fòme nan dezè an. Men m ap raple nou fenomèn sa repete souvan, se pa pou premye fwa sa rive. Kòm nou sot prezante w brim de sab, ebyen nou pral eksplike w kisa yon brim de sab ye. Yon brim de sab se yon brouya pousyè ki konpoze ak anpil eleman ladan l pa egzanp, ou ka jwenn li tankou ajil, fè, eksetera. Ebyen fenomèn sa soti nan kontinan Lafrik nan rejyon Sahara, nan moman sa nou sipoze fè anpil pridans. Rezon, Se paske pousyè sa, li kapab agrave sante nou sitou pou sila ki malad nan ògàn respiratwa ak nan kè yo. Ou menm ki asmatik, pa soti san bezwen. E si tout fwa ou ta gen nesesite pou pran lari, li enpòtan pou itilize yon linèt pou pwoteje zye ou. Epi mete kachnen oswa yon mouchwa. E pa neglije bwè anpil likid, epi bat pou gen bon jan kontak ak dlo pi souvan ki vle di benyen souvan oubyen koule tèt nou. Moun ki genyen souf kout yo, piga nou pran okenn medikaman nan men ti Pyè oswa ti Jak, sof doktè ki pou refere nou ki medikaman pou nou pran. Epi evite ekspoze kò nou twòp nan solèy la. Ebyen se la n ap met yon fen ak videyo sa, mesi a ou menm ki te pran tan w pou gade l, e si tout fwa ou poko abòne ak chanèl nou an ki se Roldy TV, pa bliye fè sa pou ka resevwa tout notifikasyon ke nou gen pou pote pou ou yo, a la pwochèn pou yon lòt videyo.